Bondye beni nou, frè m avèk sè m yo, se Pastè Ernst Saint-Lô, ke anpil moun ki vrèman zanmi mwen, abitye avèk mwen, yo konnen m sou non Pastè Demele, ansyen atis Demele. Men kounye a moun yo pa bay pwoblèm pou atis Demele ankò non, Pastè Ernst la tout moun konnen, Pastè Ernst Saint-Lô. Ok. Mwen ap pataje souvan kèk mesaj avèk nou, pou anpil nan nou ke m pa ka rive kote nou fasil, men petèt nan telefòn nou, nou ka wè m. E li pli rapid, li pli fasil sou TikTok la. Se sa k fè m ap mande nou pou nou pataje e adrès TikTok mwen, paj TikTok mwen avèk zanmi nou pou fè anpil moun wè l. Menm moun ki enmi m yo, m panse y ap renmen tande m. Paske gen anpil moun ki enmi mwen, yo pa enmi m paske yo vrèman rayi m. Kòm lajalouzi, li rann lòm mechan, sa ka rive moun nan vin rayi w pou tout bon, men se yon enmi akoz de jalouzi. E pafwa ou konn chwazi pou enmi yon move moun. Paske gen de moun se de anvwaye espesyal yo ye nan vi w. E se pou byennèt ou yo pase kote w, se pou byennèt ou yo la. Men malerezman moun nan vin tounen yon okazyon de chit pou ou akoz ke ou jalou, ou gen semans satanik sa a ki anpeche w konekte ak moun, menm moun Bondye voye pou ou. M ap pataje avèk nou ti mesaj sa a, ke nou, m ap pran yon vèsè ke nou jwenn nan Mak chapitre 4 vèsè 24 a. Lè yo di w vèsè 24 a, sa vle di gen 24 b. Se menm tèks la, se yon sèl vèsè a, li gen de pati ladan li, men n ap pran premye pati a, e sa k fè nou di w 24 a. Jezi reponn yo, li di yo fè atansyon a sa n ap tande. Li trè enpòtan pou fè atansyon a sa w ap tande. Ou tande de kote. Ou tande de kote. Ou tande nan òm enteryè w, sètadi ou tande vwa k ap pale anndan w, ou tande panse anndan w, ou tande panse. Gen de panse ki monte nan tèt ou, ou tande dezi, ou tande santiman, ou tande. E sa k fè w ka rete an silans epi ou santi oubyen w tande yon bagay ki pral pouse w aji, ki pral pouse w reyaji. Konsa tou, ou tande moun k ap pale nan antouraj ou oubyen moun ki vin pale avè w. De bagay sa yo, fò w fè anpil atansyon avèk yo. Moun k ap vin pale avè w, pafwa k ap vin ba w konsèy, oubyen moun k ap vin pale avè w, k ap vin ba w yon enfòmasyon. Ou dimwens tou, anndan w konn ba w konsèy, oubyen anndan w konn ba w enfòmasyon. E anndan w konn fè w santi yon bagay. De konsèy sa yo, de gwoup sa yo k ap pote enfòmasyon ba ou, fò w fè anpil pridans avèk yo, se yo menm ki pral fè ke ou vin yon pitit dyab, oubyen se yo menm ki pral fè ke ou pa nan kondisyon pou sèvi Bondye, se yo k pral mete w nan cho, se yo k pral mete w nan pwoblèm. Tout pwoblèm ou wè moun genyen jodi a, li sòti nan konsèy yo te ba li, oubyen nan yon enfòmasyon ke yo li te tande y ap bay, oubyen yo te pote ba li, yon bagay yo te vin aprann li, oubyen yon konsèy anndan l ba li, lide l ba li, dezi l ba li. Satan trè alorijin de bagay sa yo. Satan. Youn nan bagay ke nou pa metrize, ke nou pa konprann, se ke Satan, Satan, li se kreyatè dokazyon, li se kreyatè de sikonstans, Satan. Li se kreyatè de konfli, li se kreyatè don seri de pwoblèm. Li se kreyatè, li, paske li se yon estratèj. Li konn kreye de sitiyasyon ki pral fè ou menm ou pral gen gwo pwoblèm par la suite. E lè l ap vin kreye sitiyasyon sa yo, li pote yon panse ba w. Ou pa wè panse a se vini l vini? Ou pa wè panse a se vini l vini? Ou pa wè se rete ou rete konsa ou pa t gen dezi a epi dezi a, voup, li parèt. Oubyen ou gen yon santiman k monte nan tèt ou, hein? Men l pa t la. Ebyen, il y a un celui qui l'a envoyé. E sa k fè Jezi souvan pale de celui qui m'a envoyé, paske Jezi se lapawòl. Pawòl ke w wè ki vin nan panse w la, il y a un celui qui l'a envoyé. Ebyen, le plus souvent, le celui qui a envoyé cette parole pou kreye yon sitiyasyon, pou kreye yon pwoblèm, pou kreye yon palab, pou kreye yon aktivite, le pli souvan se Satan. Se Satan. Ok? Dezyèmman, yon moun konn vin eksplike w yon bagay. Yon moun konn vin ba w yon enfòmasyon. Ou pran enfòmasyon sa a trè o serye epi w pral aji avè l. Chèche konnen nan ki objektif enfòmasyon an vini, se travay pa w. Yon moun ki vin eksplike w yon bagay, menm si se an favè w, chèche konnen poukisa enfòmasyon an vini. Menm si se yon panse ki vin nan tèt ou, chèche konnen poukisa panse sa a vini. Se pyèj. Gen yon enfòmasyon yo ba ou, se yon pyèj. Gen yon panse ki vin nan tèt ou, gen yon dezi, gen yon lide ki vin nan tèt ou, se yon pyèj. Pyèj la, li vin pou l fè w enmi avèk yon moun. Pyèj la, li vin pou l fè w pete deblozay avèk yon moun. Pyèj la, li vin pou l fè w soufri. Li vin pou l bloke yon moun nan vi w. Men fò w fè anpil atansyon paske gen yon moun ou pral bloke nan vi w. Li pral trè fatal pou ou. Se yon pwoblèm li pral ye pou ou. Pyèj la, pyèj la kisa l fè? Pafwa li fè w wè yon moun mal. Men pandan l fè w wè yon moun mal, pandansetan, se ou k pral vin mal par la suite. E ou k pral vin mal. W ap fin fè moun nan mal san w pa rann ou kont. Ou pral fè tèt ou mal. E se youn nan objektif jalouzi. Jalouzi fè w wè yon moun ki t ap fè w mal, epi w bloke l. Men, pafwa w pa menm rann ou kont ke pandan w bloke moun sa, w bloke pwòp tèt ou. Enhen. Pafwa w pa menm rann ou kont pandan w bloke moun sa, w bloke pwòp tèt ou. Ok? E sa k fè, nan fè moun mal, ou toujou fè tèt ou mal san w pa rann ou kont. Paske gen yon moun bon, men ògèy konn fè w di w m pa bezwen moun sa, m p ap janm bezwen l. Men bon, menm si l te, menm si l te alimèt, menm si l te sèl, menm si l te gaz, m p ap bezwen l. Poutan e pa vre, tout moun wè Bondye konekte avè w, li gen yon rezon l mete yo sou wout ou. Satan li menm li vini pou l divize nou. E sa k fè l pote yon panse ba ou. E sa k fè Jezi di w fè w fè anpil atansyon a sa w ap tande. Ok? Kote sa w ap tande a soti? Kiyès ki mèt li? Sa w ap tande a, kote l soti? Kiyès ki mèt li? Kisa l vin fè? Se sa k fè nan Jan 10, vèsè 10, Jezikri di, Le voleur est venu pour dérober, égorger et détruire. Le voleur se Satan. Lè l vini avèk panse a, lè Satan vini avèk panse a, lè l pot swa bay yon moun yon konsèy pou l ba ou, oubyen yon enfòmasyon.